Li vin yon pakèt. Entonse nou pa p mete anpil diri. Se pou mwen epi on lòt moun n ap fè l. Ya. Ok, mes amours, nou deja lave diri nou. Ok, nou deja lave diri nou. Sa ke nou pral fè kounye a, nou pral ajoute l. Ok, nou pral mete li nan chodyè a. Ok, apre sa, nou ap ajoute. Nou deja mete diri a nan chodyè la. N ap ajoute kounye a pòmdetè nou. Ok. N ap mete kawòt la. N ap mete tomat la. Nou rache l. Apre sa, sa ke n ap fè, n ap ajoute avèn avwàn. Sa se yon rès ke nou te genyen. Mes amours, fòk nou, lè li fin kuit, nou blende li, fòk nou pase li nan paswa, ok? Fòk nou pase li nan paswa, poutèt kisa, poutèt abenn nan l ap kite ma nan cheve nou, l ap kite ti pay nan cheve nou, se pou sa nou sipoze pase l lè nou fin blende l. Ok cheri m yo? Ya, nou pral limen dife a. Waw! N ap ajoute yon ti lwil ladan l. Ok, n ap ajoute yon ti lwil. Sa se lwil doliv, ok? Lwil doliv. Ou ka mete nenpòt lwil ou genyen. Si w gen lwil kokoye, ou gen lwil jojoba, ou gen lwil almendra, ou gen lwil nenpòt lwil ou gen. Sof ke ou pa mete lwil yo fè manje a ladan. Ok? Nou pa sipoze mete lwil yo fè manje a ladan, mes amours. Ok? Ya. N ap mete yon ti lwil ki valè yon kiyè. Ok. Ok. Ya. Ya, mes amours, sa se diri a la. Nou ka wè tomat la, pòmdetè la, abenn nan, tout sa. Ok, chéri. Ya. N ap kite li bouyi pou l byen kwit. Byen kwit. Apre sa, pou nou blende l. Apre sa, pou nou pase l. Pou nou mete l frèt. Pou nou aplike l nan cheve nou. Ya. Nou kapab wè la, mes amours, kòman ke li ap bouyi, ok? Li prèske bon pou nou desann li. Ya. Nou al blende l. Tout sa. La, mes amours, li fini, kounye a la nou pral blende l, ok? Nou pral blende l. Nou pral blende l, nou mete l frèt. Ok, kounye a, mes amours, nou fin blende l, nou fin blende li, nou pral pase l kounye a, ok? Nou pral pase l nan paswa. Ok, mes amours, nou deja fin pase diri a. Sa ke nou ap ajoute pandan ke li tou cho a la, nou ap ajoute yon ti lwil. Yon ti lwil, ya, jojoba. Cheve m vrèman renmen. Pa anpil, yon ti kiyè konsa, tou piti. N al bat li ansanm. Epi, n ap ajoute yon ti lwil almendra. Lesansyèl lwil almendra. Ya. Lwil kapilè. Ok. Ok. Lwil sa li vrèman idratan, li vrèman idrate cheve w. Ok. Epi li rann cheve w swav, swa. Epi l bay brillo. Ok. Vrèman bon lwil kapilè. Sa ke n ap fè, n ap byen melanje yo ansanm. N ap byen melanje yo ansanm. Pandan ke li tou cho a. Apre sa, sa nou pral fè, nou pral mete l frèt pou nou kapab aplike li nan cheve nou. Sa se labouyi m nan. Mes amours, piga nou bliye like videyo a chak fwa ke nou fin gade yo. Pataje l avèk yon de twa fanmi, yon de twa zanmi. Ok? Si nou gen yon dout, nou gen yon kesyon, poze m li mezanmi anba nan kòmantè nan videyo a. Ok cheri yo, n ap reponn ou. Pa bezwen pè poze nou kesyon. N ap reponn ou. Ok cheri m yo. Ya, engredyan sa yo ke nou sot itilize pou resèt la la mes amours, nou gentan konnen ke engredyan sa yo gen anpil pwopriyete ladan. Ok, nou konnen yo vrèman bon. Tomat vrèman bon pou po. Li vrèman bon pou cheve osi. Abenn, li gen vitamin. Li gen vitamin A, li gen B. Ya, yo vrèman bon pou cheve nou. Nou pa bezwen pè, mezanmi. Nou konnen efè yo fè, ki efè ke yo genyen. Si nou menm nou ajoute l nan cheve nou, nou pa bezwen pè pou nou menm nou aplike l nan cheve nou osi. Nou pa ka rayi cheve nou, pwòp cheve pa nou. Nou renmen cheve, nou renmen cheve. Nou pa kapab abize cheve nou pou nou bay manti, se ke nou konnen yo vrèman bon. Nou gen pou nou vini avèk yon videyo pou nou pale de tout pwopriyete, tout sa ke nou itilize deja, pou nou pale nou ki pwopriyete yo gen ladan yo, ki efè yo genyen, ok? Kisa yo gen anndan yo ki vrèman bon pou nou, poukisa nou itilize yo pou cheve nou, pou po nou. Ya, n ap pale de sa, nou pa bezwen pè. Ya cheri m nan, n ap kite resèt la frèt, n ap kite li pwodui a frèt la. Nou pa ka ajoute li cho nan cheve nou. N ap kite l frèt pou nou ajoute nan cheve nou. Apre sa, pou nou lave l. Ok, mes amours. Resèt la deja li prè. Li deja frèt. Ok, nou va kite, ou menm ki gen fèb powozite, ou ka kite li yon ti jan kèk tou piti. Pou l rechofe ti kwis cheve yo, ok? Ya. N ap pase tousuit nan aplikasyon. Nou deja fann cheve a de bò. Si w vle, ou ka fann li pou plis, fè plis pati, mwen m fè l fè de pati. Ok? M fè l fè de pati, ou menm ou kapab fè l fè plis pati. N ap fè yon ti mouye pou li kapab penetre byen nan cheve a. Ok, mes amours? Mezanmi, nou poko fin fè 3 mwa. Nou santi cheve a gen vi. Nou santi l vrèman anfòm. Si w poko patisipe nan challenge nan, nou envite w al fè sa, al gade premye pati a, dezyèm pati a, sa se twazyèm pati nan challenge. Nou pa bezwen gen dout, mezanmi, pou nou di konsa, èske diri, yo konn, si nou wè m mete l nan cheve m, se paske mwen abitye fè l deja, se sa k fè mwen menm, mwen aplike l nan cheve m. Se pa manti ke m ap ba nou. Ok. Abenn se yon bon bagay, li gen myèl, li gen vitamin A. Ok, sa fè ke nou pa mete kawòt jodi a. Nou konnen kawòt li avèk rich an vitamin A. Nou pa ajoute kawòt, nou mete avwàn pito, ok. Avwàn rann cheve w soup. Ok, li rann li soup. Mes amours, pa bliye m te di nou ke fòk nou idrate cheve nou. Sitou a ou menm ki ap patisipe nan challenge nan, fòk ou idrate cheve w. M ap vin avèk yon videyo, m pa konn si m ap jwenn chans pou mwen fè l jodi a, pou m montre nou kòman pou nou kapab fè yon krèm penyen pou nou idrate cheve nou. Si nou kapab jwenn tou, nou ka achte nan makèt, nan sipèmache, fè sa, idrate cheve nou. E ou menm ki vle cheve w long, pa bliye fòk nou itilize yon peny gwo dan, ok? Fòk nou itilize yon peny gwo dan pou, fòk nou itilize yon peny gwo dan pou cheve nou pa rache, pou nou pa tèlman abize cheve a. Ok, mes amours? Make sure tout pati cheve a jwenn ansanm avèk tretman, mes amours, ok? Mes amours, pa bliye, ou menm ki poko abòne ansanm avèk chanèl la la, k ap gade nou la pou la premyè fwa, pa bliye abòne pou nou silvouplè. Pataje videyo avèk yon de twa fanmi, yon de twa zanmi pou fanmi an kapab vin pi plis, ok? Epi nou menm n ap travay pou ou. Yeah. Nou pa vle videyo a twò long cheri, se sa fè ke nou wè n ap pede koupe videyo a, nou pa vle li twò long. Ok, n ap fin mete bò cheve sa avèk dlo, apre sa pou nou aplike rès pwodui a nan cheve nou. Ok mes amours, n ap wè talè. Ok mes amours, nou fin aplike pwodui a nan cheve nou. Kisa n ap fè kounye a? N ap mete yon sachè ladan. Se yon bonè plastik, perfecto. Nou n ap mete sachè a pou kapab rechofe, pou pwodui a kapab pi byen rantre nan cheve nou. Pou l kapab pi byen penetre nan cheve a cheri m nan. Ya. Nou rive a la fen videyo a bebe m yo. Aprè, n ap kite l fè yon 45 minit ou 1 è de tan, 2 zè de tan, ok? Sa depan de sa ke nou gen pou nou fè. Ou ka kite l fè yon 30 minit, 45 minit, 1 è de tan, 2 zè de tan. Sa depan de tan ki devan w nan, ok cheri m yo? Ya, nou rive a la fen videyo a. Konsèy m ap pote pou nou cheri, fòk nou gen pasyans, ok? Si nou pa genyen pasyans pou nou grandi cheve nou, nou p ap janm wè cheve nou grandi. Fòk nou gen pasyans pou nou grandi cheve nou, ok? Apre sa, si nou kòmanse avèk yon pwodui, wo, apre yon 2, 3 jou, oubyen yon 2 semèn, nou pa wè cheve a fè pwofi, woy, n ap kite l oubyen non. Fòk ou gen pasyans, fòk ou kontinye pou wè ki pwodui ki ale ansanm avèk cheve w, ki pwodui ki fè cheve w byen, kisa, ki pwodui cheve w renmen. Ok mes amours? Ya, nou rive a la fen videyo a, nou pa vle videyo a twò long. Ya, n ap wè nan yon lòt videyo kisa ke w kapab itilize. pou w pa tèlman abize cheve a, pou w pa maltrete cheve a, pa bliye fòk nou gen yon peny gwo dan lakay nou. Ya, fòk nou gen yon peny gwo dan pou nou rale cheve nou, pou nou pa tèlman maltrete cheve a. Sitou avèk ou menm ki gen long cheve, cheve w di, cheve krepi, fòk ou gen yon peny gwo dan pou rale cheve. Ya, mes amours, mèsi avèk ou menm, ok, ki pran tan pou fin gade videyo a. Si w renmen videyo sa, ba li yon like, pa bliye pataje l avèk yon de twa fanmi, yon de twa zanmi, pa bliye kite yon kòmantè pou nou si w gen yon dout ou kesyon, ok. N ap wè nan yon lòt nouvo videyo. M renmen nou anpil. Yon gran bèso. Bye!